fin abiye pou m soti. M pa anvi soti ankò non. Ouf, sa k ap bay nan televizyon sa la menm? Sa y ap bay? Oh! Dat m pa wè fim sa a. Kiyès? Zanmi w nan, ou gentan bliye m? Janine? E pa vwa sa? Ah! Dat m pa wè limenna a? Oh! M t anvi wè l cheri, m t anvi wè l. Sa k ap fèt? Mwen la, ou konnen. M pa janm wè pitit vin chita pitit. Hey! Ou manke pa jwenn mwen wi. Ou t ap soti? Oh! Soti nan, m ret nan kay sa twòp pitit. Cheri, di m non, kòman w ye? Pitit sa fè lontan m pa wè w wi. Sa w fè konsa? E, ou toujou nan travay lòt bò a? Wi, mwen la wi. Oh, ou pran anpil tan ladann. M gon chalè k ap touye m la, ou pa gen yon ti diven m ta bwè, ou pa gen? Oh, ou genlè bliye kote w ye la. Ah, m konnen, m konnen. M konn kay kiyès. Mezanmi, frijidè m full wi. M konn sa. Hey! Pa fè m sa pitit. W ap jwenn bwason. Pitit, piga w sou non. M konnen depi lontan ou pa renmen bwè. Mwen menm, mwen pa renmen bwè, ou pa renmen bwè. Pitit. M pa janm, pa janm pa konn bwè non. Nou gen lontan m pa wè, fò nou trake sou sa. Ann pale. Salut! Oh pitit, nou gen lontan m pa wè w, gen anpil zen. M vle zen an. Ban mwen ban mwen gagann mwen avan pitit. Ou pi frape. Ey, ou sonje avanyè, e lòt lè di m pou m te vin lakay ou a. M te di m p ap ka vini. M te konn sa, ou t ap sòti. Pitit, m te konn sòti m t ap fè. Non, lè m ret lakay la, m santi m nwi. Kounye a m te oblije sòti pou m al pran yon chòk. Oh, pou m al tande ti mizik mwen m chita, sa fè m di byen. Pitit, pandan m chita nan restoran an, M wè yon ti diri lakrèt. Ban mwen pitit, ban mwen, ban mwen. Men lè m di w diri lakrèt, ou konn sa m vle di. Yon ti diri 100 pay. Kounye a la, pandan m wè ti diri 100 pay la. M konnen, m konnen depi lontan. M ap ban l yon ti zye. M ap ban l yon ti zye de tanzantan. Hehe! Pitit! Ey, nèg la gon dyòl. Waw! Ineksplikab. Li gon dyòl woz, ou wè? M wè m k ap tòtòt dyòl sa a. M konn sa, m konnen w kapab. M konnen w kapab, m konnen w trè byen ou menm. Ou menm depi lontan. Sa poko anyen. M konnen w p ap negosye sa. Ou wè lè m desann zye m paske m tèlman gade, m tèlman gade l, m dezabiye l a zye m. Nèg la gon pekto. Eh pitit zen anpil nan men. Humm. Kounya la, lè m ap gade nèg la pa anba anba. Eh, nèg la gon djòl menn. Sa, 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 ou wè djòl sa, m santi m ta dine ladan l. Ta dejene, ta soupe. Waw. Epi wè lè m desann pi ba, nèg la gon pekto. Avan m eksplike w sa, fò m pran ti gout, paske bagay sa yo bèl anpil. Humm. Ou wè jan m ap bwè sa la? Se konsa m ta bwè. Konsa w santi w ta bwè l. Wouch, ayayay. Ou konn bagay yo, ou pa. M konnen w, ou konn bagay yo. Ou konn bagay yo. M konnen w. Kounya la, e, pandan m fin bwè kèlke ti bagay, m pran valiz mwen m al lakay mwen. E mwen menm ou konnen mwen menm m pap soti san nimewo a. M konn sa. Pandan m ap soti konsa m fè kòmsi pye m frape nan tab la. Kounye la telefòn mwen tonbe. Letan pou m ap pran telefòn nan, li menm tou l bese pou l pran telefòn nan pou mwen. Wouch nèg la gon sant. M pa bezwen di w. Waww. Aprè sa nou pale, li ban m nimewo l, aprè l rele m li mande m, li mande m pou m te vin lakay li, men m santi sa twò vit, twò vit paske ou konnen gen de gason depi yo pale avè w, yo yon ti jan, yon ti jan prèske pozitif, yo ka panse w, y ap di w fasil, y ap di w sesi, y ap di w sela. Non, se pa vre, pa vre, le pli souvan, vrèman, vrèman jènjan p ap panse yon bagay konsa. Dayè sa ka rive, yon moun gen dwa rankontre yon moun menm jou a, epi tou menm jou a nou fè tout de bagay, sa pa vle di ou fasil pou sa. Bon, m konprann sa w di a, m konprann sa w di a. Se jis, se lanmou k ki manifeste. Men se pa tout gason. Ah, ou konnen. Men, men, yon lòt randevou, m p ap rate sa pitit. Hey, m p ap rate randevou sa ditou. M pa nan, m pa nan vi sa ankò. Ah! Poze. Fi a chanje? Wi. Depi kilè? Ou menm ansyen Dayi la? On jou pou sa, on jou pou sa. Oh Jezi, fè m yon nèg pa m nan tounen pou m ka chanje. Anben bat, bat pou jwenn pa w la. Sa pou w pa jwenn yon pi lèd. Eh, ou pa oblije di bèl ti gason. Bèl pekto, bèl bagay. M konn sa m gon non. Bon jènjan. Depi yon segonn m gon non renmen. Santi bon. Manken. Ti gason. Bèl ti gason. Nèg fre, nèg konn abiye. Bon, m di w men ou menm, si w wè nèg sa. Pa fè m sa. Oh, big patnè m ou ye pou m ta tonbe pou mennaj ou non. M pa di w sa non. A vle di m menm nan rèv. M montre w pou jan ke fason l ye. An palan de sa, li tou nan zòn nan wi. M pral voye yon mesaj ba li, paske li pa konn kote m ye, m pral voye adrès la ba li, epi tou ou ka tou rekonèt li. M ta byen konnen. M ta byen rekonèt li, katalòg sa a. Oh, je di pitit! Hey! Pa pale, pa pale. Zen anpil nan men m. Tann, wa wè. M te swete sa. Ok. M swete sa. M swete sa, pitit. An palan de sa pitit an mwen, kòman travay sa ye menm? Anfòm cheri, tout bagay, tout bagay nòmal. Non, ou te konn di chèf la te konn ap baw pwoblèm. Non, kounye a tout bagay poze cheri. M te kontan wè w anpil, m wè w chanje, m wè w vin bèl. Mwen tou cheri, m te kontan wè w tou. Ou menm konn premye sa w bwè a wi. Si w konn fini fout ou bwè ki fè cheve w long konsa. Dat sa w di w nèg ap vini pitit. Kisa? Oh, mennaj ou son manken konn abiye a? Kisa? Mennaj ou? Oh, jan w eksplike mennaj ou katalòg mennaj. Ah sa e pa vèm li ye, e pa mwen kap bwè ladann non. Cheri ou pa eklere menm non, ou pa eklere menm. Kote m pran la? Cheri m vini ou pa menm felisite m menm. Ou wè jan m fre, sa ou fèk dekache sa yo cheri. Men cheri, zanmi m ou ye omwen, omwen ou ta M fèk dekache sa yo wi. Jan m konn felisite w lè w fre. Li met yon mayo. Rad sa yo k sou li a, rad sa yo k sou li a la, e rad li fèk achte. Dexter, Oh, sa yo tou nèf? Wi, li Enben, fèk achte yo. ou pa danje? Li met yon mayo, li met yon chemiz, li met yon djakèt, pa gen youn ki ale avèk lòt. Cheri, Ah monchè, ma chère, fòk ou fòk ou fè Hey. lekòl avèk mennaj ou. Toujou pale avè m, toujou pale Imajine w avè si l, m ap lè l ap si m ap abiye fè yon kòman pou fèt l lakay abiye mwen, cheri, toujou pale avè l. Cheri, si m ap fè yon fèt lakay mwen, Ben wi. m p ap resevwa l konsa. Sa k pase? E zanmi w nan pa eklere, li pa konn nouvo stil 2020 an. Non, m pa di sa, sa, cheri, sa rele Dexter. M pa di sa, m pa di sa. Konprann? M pa di sa, men pa la zanmi m. Meday. Ban m di w kòkòt. Bèl meday. Antoulèka, jan l Chenn lò. vini an m pa renmen l. Paske moun w ap eksplike a, moun ki pa ka se de bagay ki diferan. Konprann? Jakèt sa koute 1000 dola ameriken. 1000 dola. Dexter. Wi mannequin, wi katalòg. Dexter. Ou fin pale, ou fin pale. Konprann? Cheri, e pa, bon m di w ankò, m di w e pa vè, e pa mwen k ap bwè ladan Cheri, ban m di w nèg Pòtoprens m ye, m eklere cheri, m eklere Non, sa pa rele eklere cheri, m eklere nèg Pòtoprens m ye, m eklere. Ou pa dwe pran vè w ap bwè ladan, depi w parèt n ap bwè, bagay sa yo, epi blòdè a pa gen bagay non, blòdè a pa gen bagay sa. Pawòl, eskize m pou sa m pral di w la wi. Konprann? E nan tou ego l rete? Blòdè pa gen bagay sa depi l parèt li wè moun ap bwè, nou pa. Fò di mennaj ou mete pafen sou li, paske lè w ap fwote avèk moun fòk ou mete pafen, fòk ou mete dewodan, fòk ou bwose bouch ou. M pa konn sa m ta di w non cheri, franchman. M tèlman wont m pa konn sa m ta di w franchman. Men l nan frijidè kounya. Oh non non non. Cheri m p ap ka rete non, m p ap ka rete. Oh non, m te kontan wè w pitit. Ban m ale, ban m ale. Cheri nou prale? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ah, anfen, pa gen pwoblèm, m prale. Eh, cheri n ale tande. On lòt lè n ap mande madanm mwen pou l vini ankò pou l ka wè. On lòt fwa, on lòt fwa, on lòt fwa. Wè sa bezwen pou ka wè moun fre. Wi. Cheri m ale, orevwa. M ale, m ale, orevwa, m ale, ann ale cheri, ann ale. N ale. Depi mwen moun ap eksplike moun ap fè djòlè, oh li gon katalòg nan menl, li gon nèg ki fre. Kounya la siman paske l tande m ap di m gon mwen kontan avèk gon ti diri 100 pay la ki fè l ap di sa. Heheh! Men sa, non li zanmi m vre, men sa m pap kontinye pou li. Moun nan sanble a moun k ap travay nan tou ego. Cheri nou prale bebe. Oh cheri m pran ti pale avèw cheri wi. Ou ki fèm sa? Non cheri. Ou pran pil rad, pil koulè ou met sou cheri, pil koulè. Fèm vin kay zanmi w fèm pran wonte konsa kay zanmi m nan cheri. E gwo limena, ka gwo limena m vin la cheri. Men cheri pa konn wè moun abiye, pa konn wè moun cheri nouvo stil sa parèt on sipriz Non cheri, m pa di stil men Milena gade, gade konbyen koulè cheri. On sipriz pa fò cheri. Cheri ou pa ta fèm sa, ou pa ta fèm sa. Wè jakèt sa mache byen cheri. Wè chemiz lan, wè on nouvo stil ki vini m konnen ou poko wè bagay sa yo, m vin wè ou konnen ou vin kay zanmi ou vin. Konsa w fè m, konsa w fè m pran wonte sa la? Meday, chèn lò, ou konprann? Epi djakèt, bèl chemiz. Ah cheri, cheri, franchman, franchman, bon, bon franchman, bon m pa konn kòman m pral kanpe devan zanmi m nan pou m pale avè l. Pou jan m t ap eksplike l de ou menm, m ap pale l de ou menm, kounya pou se sa w fè m, m pa konn kisa m pral, m pa konn kòman m, m p ap gen figi, m p ap gen figi pou m pale devan l ankò non pou jan, pou eta w, pou eta w parèt anfas mwen non. Zanmi m nan pa konn wè moun fre? Nou fre, nou bèl gason, epi nou konn abiye. An bon, ou fre ou bèl gason konn abiye. Epi tou fè m pran wonte konsa. E nou gen kòb. Nou gen kòb cheri, nou gen kòb. Gade figi mouche a monchè la l ap di nou byen abiye. An fou non mèt m.